Ou konn sa sa vle di? Sa vle di ke jodi a, yon temwen, Bondye ekipe l pou l ka fè djòb temwen l. Bondye pa kite temwen l yo san gras li. Se pa apot yo sèlman ki te gen gras. Jounen jodi a, Bondye dispoze gras li pou nou tout jodi a ki kwè nan li, ki di nou se temwen l. Pèsòn pa kab pote bon fwi si l pa rete nan pawòl Bondye a. Se poutèt sa chèn sa bay tèt li pou objektif pou bay pawòl Bondye a jan ke li ye a. Konsa nou tout va tande bèl pawòl sa e nou va mete l an pratik pou pwogrè nou tout e pou sali nou tout. Kòm nou konnen, levanjil la s on bon bagay. Pou n ka pèmèt bon travay sa fèt sou entènèt la e ke bon bagay sa pwopaje bay pli silvouplè, like video yo e subscribe konsa anpil moun va jwenn travay sa e ke non Bondye va glorifye pa ou menm. Ke Bondye beni ou. Avec vous, Frère Renan Petit Fab. Petit Fab. Lapè Bondye avèk nou. Bondye beni nou. Nou di Bondye nou mèsi ankò ki kenbe nou jouk nan moman sa n ap pale a la. E chak jou n ap viv, an nou viv lavi nou avèk yon espri danlèvman. Pa bliye sa non. Se avèk yon espri danlèvman pou n ap viv. Pandan n ap viv lavi nou avèk yon espri danlèvman, an nou di menm jan avèk Moyiz te di nan Sòm 90, Aide-nous à bien compter nos jours, afin que nous appliquions notre cœur à la sagesse. Chak jou nan lavi nou se pou nou viv avèk sajès Bondye, pandan n ap byen konte jou nou yo, epi avèk yon espri danlèvman. Nou di Bondye mèsi ankò paske li pèmèt ke nou nan prezans li, e li pèmèt ke nou kapab pataje lapawòl aswè a ankò. Nou pral li pou ou nan Jan premye, vèsè 6 e 7. Il y eut un homme envoyé de Dieu, son nom était Jean. Il vint pour servir de témoin, pour rendre témoignage à la lumière, afin que tous croient par lui. Bondye te voye yon nonm ki te rele Jan. Li te vin pou sèvi temwen pou pale sou limyè a. Li te vini pou tout moun ki te tande mesaj li a te ka kwè. Tout moun ki kwè nan Jezi Kris se temwen l yo ye. Tout moun ki kwè nan Senyè Jezi Kris se temwen l yo ye. Depi nan kòmansman istwa lòm avèk Bondye, pa t janm gen plis ke de asanble. Se l'Assemblée des enfants d'Israël et l'Église de Jésus-Christ. Nou tout konnen kisa yon temwen ye. Nan ka pèp Izrayèl la, pawòl Bondye eksplike nou klè ki kalite demach Bondye te fè pou l te ka rachte pèp sa a, pou l te ka vin pwòp pèp pa l. Nou konnen deja, si Bondye pa t deplwaye zèl li ak tout pouvwa li, Izrayèl t ap toujou rete esklav ann Ejip. Bon, nou pa bezwen retounen sou tout sa Bondye te fè. Nou konnen yo deja. Tout sa Bondye te fè yo, se Izrayelit yo menm ki te viv yo. E sa k fè se temwen dirèk, temwen privilejye yo ye. Paske tout sa Bondye te fè yo, se devan je yo Bondye te fè l. E se an favè yo tou, Bondye te fè tout sa l te fè yo. Oke. Fòk nou pa bliye tou, lè Bondye te fè tout aksyon sa yo, se pou l te ka chwazi Izrayèl la kòm pèp li. E lè l te chwazi Izrayèl kòm pèp li a, li te gen yon bagay nan tèt li. Bondye te gen yon bagay nan tèt li. Ki sa k te nan tèt Bondye? Ebyen, Bondye te bezwen pou Izrayèl te kapab al sèvi l temwen devan lòt nasyon yo. Se lòt nasyon yo ki ta pral fè, se Izrayèl ki ta pral fè lòt nasyon yo konnen Bondye. Bon. Se te sa k te nan tèt Bondye. Nan tout asanble, gen vrè temwen, gen fo temwen. Trè enpòtan. Gen vrè temwen, gen fo temwen. An nou fè yon ti rete pou nou wè ki kalite vrè temwen Letènèl la te genyen nan mitan asanble dèzanfan Dizrayèl. Vrè temwen ki te nan asanble dèzanfan Dizrayèl la, li te dwe yon temwen fidèl. Sa vle di ke li pa t dwe bay manti. Yon temwen fidèl p ap bay manti. Pwovèb 14 vèsè 5 di sa. Kontrèman a fo temwen an, vrè temwen Letènèl la, li la pou l toujou di laverite sou Bondye ak sou pwochen l. Li te gen responsablite pou l di laverite sou Bondye ak sou pwochen l. Li pa nan patipri. Li pa nan patipri. Chak fwa yo vle sèvi avèk li, swa pou l padone yon koupab, swa pou l kondane yon inosan. Temwen fidèl la p ap janm antre nan konbinezon sa a. Dezyèmman, temwen fidèl ki nan asanble dèzanfan Dizrayèl la, li te dwe yon moun k ap goumen pou lajistis. Kontrèman a sila yo k ap fè konbinezon pou antrave lòt moun, li menm, li p ap fè lagè, li p ap pè lage kò l nan dlo quand il s'agit pou l pote sekou bay yon moun y ap bafwe dwa l, sitou lè koz la jis. Se gwo bagay wi. Twazyèmman, vrè temwen an nan asanble dèzanfan Dizrayèl la, li te dwe montre tout respè li gen pou Bondye, pou paran l, pou lidè espirityèl li yo, pou kolaboratè li yo. Oke. Ak pou tout sanblab li. Fò l montre ke l gen respè. Vrè temwen an fò l gen respè pou Bondye, pou paran l, pou lidè espirityèl li yo, pou kolaboratè li yo, ak pou tout sanblab li. Vrè temwen an, li dwe toujou rete fèm malgre van e mare. Epi, li dispoze pou l andire tout bagay pou ke non Bondye ka onore. Ou tande? Vrè temwen an wi nan asanble a wi. Li prèt. Malgre van e mare, li dispoze pou l andire tout bagay poutèt non Bondye pa blasfeme. An nou ba w yon ti blag, e pa blag, se yon bagay ki te rive vre, sa m ap di w la e nan Nonb chapit 25 w ap jwenn li. Pèp Izrayèl la antanke pèp apa, Bondye te di yo ak ki moun pou yo pa melanje, pou yo pa mele. Lè Mowabit, lè Madyanit, tout moun sa yo se te yon ekip moun ki pa t dwe nan zafè avèk pèp lèzanfan d'Izrayèl, paske moun sa yo se idolat yo te ye. Se fo dye yo t ap sèvi. Enben, ou konn sa pèp Izrayèl la te fè? Yo te lage kò yo nan imoralite avèk lè Mowabit, avèk lè Madyanit. Yo te tèlman gen odas, malgre y ap fè Bondye sa, gen yon yon Izrayelit, yon Jwif, ki sa l fè? Li pran yon fanm Madyanit, li antre nan kan pèp Izrayèl la. L al chèche Madyanit lan kote Madyanit lan te ye. Li vin nan kan pèp Izrayèl la, li fè tout moun wè l menm, kòmsi ta di w l ap pwovoke lèzanfan Izrayèl. Li antre nan tant li avè l pou l al fè salte. Ou gen Fine, le bon Fine. Lè Fine wè sa, Fine pran lans li. Li pran fwenn li. Li swiv mesyedam yo. Lè mesyedam yo antre rive nan tant lan pou y al fè aksyon sal yo pral fè kont Bondye a, Fine touye toulède. Pa bliye, pandan pèp Izrayèl la t ap fè tout betiz sa yo, Letènèl te gentan lage plè sou yo, yo te kòmanse ap tonbe pa, y ap mouri tankou mouch. Epi pou jwif sa a vin jwenn li, li vin ap mete sou sa toujou. Fine touye toulède. Labib di, ou mèt al li l wi nan Nonb 25. Labib di, sa fè Letènèl plezi anpil. E se sa k te rete plè a sou Izrayèl. Sa vle di ke misye se te yon vrè temwen de Bondye. Li pa dakò pou moun blasfeme non Bondye. Sa vle di, vrè temwen an, se pou l sinyale l nan nenpòt ki kondisyon, nan nenpòt jan sa ye, se pou l sinyale l kòm temwen. Se pou l sinyale l kòm temwen. Ok. Nou t ap pale de temwen, e temwen, e bon, Letènèl nan lasanble dè zanfan d'Israyèl. Ann fè yon ti pale sou temwen Jezikri. Temwen Jezikri yo nan legliz la. Premye temwen yo nan legliz Kris la, se apot yo. Se te apot yo. Nou sonje apre ke Jezi te fin resisite, li te di disip yo, pa ale lwen Jerizalèm, pou yo ka tann sa Papa a te pwomèt yo, asavwa, Lesentespri. Li te di, Lè Sentespri a va desann sou yo, y a resevwa yon pouvwa. E lè sa a, y a sèvi l temwen nan Jerizalèm, nan tout peyi Jide, ak nan tout peyi Samari, jouk nan dènye bout latè. E jan Jezi te anonse l la, levanjil gaye toupatou sou latè. Levanjil gaye toupatou sou latè, se nan chak kwen latè w ap jwenn moun ki tande levanjil e w ap jwenn moun tou ki kwè nan Kris. E tout moun, chak grenn moun ki kwè nan Kris, sa yo ye? Yo se yon temwen. Ok. Paske yo tout resevwa menm gras apot yo te resevwa. Ou tande kòman Kris fonksyone? Gras ki te sou apot yo, tout moun jodi a ki tande pale sou Kris la, ki kwè nan Kris la, Jezi Kris dispoze menm gras ki te sou apot yo pou moun sa yo. Ou konn sa sa vle di? Sa vle di ke jodi a, yon temwen Bondye ekipe l pou l ka fè djòb temwen l. Bondye pa kite temwen l yo san gras li. Se pa apot yo sèlman ki te gen gras. Jounen jodi a, Bondye dispoze gras li pou nou tout jodi a ki kwè nan li, ki di nou se temwen l. Gwo bagay. Paske gras la, se menm gras. Sa apot yo te resevwa, se li nou resevwa. Vrè temwen Kris la, nan legliz li a, se avan tou Yon manm dans l'assemblée des premiers nés inscrits. Ou tande sa? Nan syèl la. Premye ne ki enskri nan syèl la, yo se temwen Kris la. Si w ap li Ebre 12, vèsè 23. Vrè temwen nan Kris la, li benefisye gras sa a. Tande byen sa m ap di w la la. Vrè temwen Kris la, li benefisye gras sa a akoz so apartenans li a Bondye, ke li resevwa o menm tit ke tous, tous les authentiques frères et sœurs en la foi, le jou ke yo te admèt nan bèjeri a, nan bèjeri Kris la. Depi menm jou yo te di yo antre nan patiraj Kris la, yo resevwa so dapatenans lan. E se sa menm apot Pòl ap di nan Efezyen premye, vèsè 13 e 14. Ki sa l di? En lui, sa vle di an Jezikri, li di, vous aussi, après avoir entendu la parole de la vérité, l'évangile de votre salut, en lui, vous avez cru et vous avez été scellés du Saint-Esprit qui avait été promis, lequel est un gage de notre héritage pour la rédemption de ceux que Dieu s'est acquis à la louange de sa gloire. En tant que membre de l'assemblée des premiers nés inscrits dans les cieux, on mistè n ap di w la wi. Vrè temwen Kris la, an prensip, li chita avèk Jezi Kris deja dans les lieux célestes. Efezyen premye k ap ba w, k ap dekouvri mistè sa ban nou wi. Apot Pòl k ap dekòtike mistè sa wi. Sa sa vle di? Yon vrè temwen, yon vrè temwen de Kris, menm lè w wè l ap mache nan kò mòtèl sa a, li gentan chita avèk le Senyè dans les lieux célestes wi. Sa se yon gwo koze li ye wi, se yon gwo bagay k ap pale la, apot Pòl ap ban nou la nan Efezyen premye a wi. Pandan tan sa a, Jezi ban nou travay pou nou fè sou latè, kote li deklare nou se sèl latè, nou se limyè monn nan. Pandan nou chita dans les lieux célestes avè l, men etandone ke kò mòtèl nou genyen n ap mache sou latè toujou, li ban nou travay, li ban nou responsablite nou. Nou se sèl latè, nou se limyè monn nan. Nan responsablite temwen Kris la genyen nan mitan legliz la kòm sèl latè, li dwe kontribye dabò pa lavi ke l ap mennen, selon mwayen ke l dispoze, pou l fè lavi a gen plis sans pou moun ki antoure l. Tande? Moun l ap pran kontak avèk yo chak jou, swa dirèkteman, swa endirèkteman, vrè temwen Kris la, li gen pou li fè jan de travay sa avèk moun ki l ap kotwaye, pou yo santi sèl la nan li. A! Piske vrè temwen nan Kris la, se pa sèlman wòl sèl latè a l ka jwi, li dwe jwi, fò li dwe jwi. Li gon lòt responsablite ankò wi, pou l klere monn nan. Enben, ou konn sa k pase? Labib deklare, tout moun ki p ap mache avèk Lesenyè, se nan fènwa yo chita. E piske yo chita nan fènwa, men piske Jezi Kris gen temwen l k ap mache sou latè, se limyè yo ye, se moun sa yo k ap klere tout moun sa yo ki chita nan fènwa a. A. Sitou sa yo ki pi prè nou yo. Nou gen vwazen. Hein! Nou gen vwazen, nou gen zanmi nou. Yo prè nou. Men yo chita nan fènwa. Men limyè nou an dwe rive sou yo pou klere yo. Lè limyè w la ap klere byen. Tande. Si limyè w la se yon limyè k ap klere byen tout bon vre. Tout lòt moun yo ap ka wè limyè nou alèz. Kijan y ap ka wè limyè w la? Lè Labib ap di konsa, y ap wè limyè w la, e pa avèk yon lanp w ap mache non. E pa avèk yon flach w ap mache non, yon anpoul non. Y ap wè limyè w la nan langaj ou, nan konduit ou, nan fidelite ou, nan senserite ou, nan dousè ou, nan lanmou ou, nan fèmete ou, nan pasyans ou, nan devouman ou, nan kapasite de rezistans ou, nan kalm ou, trè enpòtan. Sa vle di ke nan jan w ap mennen lavi ou, nan jan lavi ou kondisyone, jan w ap viv lavi a, se nan jan w ap viv la, lemonn pral wè limyè w la. Lè yo remake tout bagay sa yo nan ou, yo pral rann yo kont kòman yo nan gwo fènwa espirityèl e y ap gen anvi vin mache nan limyè pa w la. Èske w wè kòman, poukisa limyè pa w la li dwe rive sou yo? Limyè mwen menm avèk ou antanke temwen Kris la, li dwe rive sou lòt moun yo. Nan jan n ap mennen lavi nou. M te di w sa deja. Nan konduit ou, nan langaj ou, nan fidelite w, nan senserite w, nan dousè w, nan lanmou w, nan fèmete w, nan pasyans ou, nan devouman w, nan kapasite de rezistans ou, nan kalm ou. Lè yo va remake se konsa w ye. Se pa pwoblèm ke w pa genyen tou. Se pa traka w pa genyen tou. E pa soufri ou pa soufri tou. Men yo lè yo wè ou fè ladiferans, limyè w la pwojte sou yo, yo menm y ap vin mache, y ap vin swiv ou. Y ap vin mache. Y ap vin, y ap vin, y ap vin di w ba yo, ba yo nan limyè a. Yon vrè temwen Kris se yon moun k ap travay pou lapè. Li dwe evite tout gè charnèl pou les choses de cette vie. Lè Labib di w pou evite tout gè charnèl, li pa, se pa, e pa lagè espirityèl li di w pou pa ladan l non. Paske lagè espirityèl la li menm li inevitab pou kretyen an wi. Gè espirityèl la li chak jou w ap mennen l wi. Se gè chanèl li di w. Gè chanèl. Moun ki, kòmsi m ta di w, moun k ap, k ap, k ap, k ap goumen pou kay, k ap goumen pou tè, k ap tiye, youn ap tiye lòt pou tè, pou kay. Talè tout moun pral deloje epi n ap goumen pou tè. Talè nou pral deloje epi n ap goumen pou kay. Se pou, se gè sa Labib di pou nou evite, pou nou des artisans de paix. Matthieu 5, vèsè 9 di, Heureux ceux qui procurent la paix, car ils seront appelés fils de Dieu. Lè yon moun se temwen prens de pè a ou ye, ou pa ka ap kouri dèyè lòt bagay ke lapè. Ou pa ka moun Kris pou renmen fè ti dife volan. Ou pa ka moun Kris pou ap chofe dife. Se dèyè lapè pou nou mache. E sa k fè, apot Pòl di nou nan Women 12, vèsè 18, S'il est possible, autant que cela dépend de vous, soyez en paix avec tous les hommes. Ou konn poukisa Labib di, autant que cela dépend de vous? Malgre nou, nou se moun lapè nou ye, gen moun k ap toujou ka anmède nou. Malgre n ap chèche byen viv avè yo, y ap chèche pou yo anmède nou. Sa ke Labib di, autant que cela dépend de vous. Pafwa gen de fwa sikonstans yo pa depann de nou. Li depann de moun k ap anmède nou. Men nou menm bò lakay pa nou, lè Kris gade, se pou l wè nou se moun ki kenbe eskanp figi nou antanke temwen. Oke. Oke. Se pa tout moun ki gen mwayen pou yo asime yon tèl responsablite pou Bondye, pou yo ka satisfè Bondye. Jezikri toujou bay moun k ap mache avè l sensèman tout mwayen nesesè pou yo sèvi l temwen. Nou tande sa? Nan nivo w, nan tan w. Sa vle di ke, kèlkeswa moun ou ye a, ou ka sèvi Kris temwen nan nivo w, nan tan, kèlkeswa nan tan w ap evolye. P ap gen eskiz. Se responsablite chak kwayan pou yo se temwen Kris. Tout vrè temwen Kris, se nan legliz li a yo ye, epi se pou pwomosyon legliz la y ap travay. Ou tande sa? Vrè temwen Kris la, se pou pwomosyon legliz la l ap travay. Tout moun ki di se temwen Kris yo ye, epi yo p ap travay pou pwomosyon legliz la, se fo temwen yo ye à l'égard de Dieu. Ha! Gen twòp avantaj lè w se temwen Kris la. Lè w se temwen Kris la, pi gwo avantaj ke w genyen, malgre w ap mache sou latè, ou chita deja dans les lieux célestes avec le Seigneur. Waw! Ann fè efò pou nou kapab prezante nou kòm de vrè temwen pou Kris. Kris pa sou latè, se nou menm ki reprezante l. An nou reprezante Kris valableman. Toujou mete nan tèt nou, tout vrè kretyen de Dieu est un martyr. Ou tande sa? Tout vrè kretyen se yon martyr li ye, paske y ap tòtire nou a longè de joune. Pa bliye, Jan te vini pou l te ka sèvi temwen a Kris. Ou konn kijan Kris, ou konn kijan Jan mouri? Yo dekapite l pou le non de Jezi. Ou konn poukisa yo dekapite l? Paske l t ap met peche deyò. Li met peche deyò, yo dekapite l. Si se kretyen mwen menm avèk ou ou ye, nou pa kapab kabre sa non. Ou ka mouri pou le non de Kris wi. Ou kapab mouri pou le non de Kris. E se lè ou pral yon vrè martyr, e lè sa ou pral yon vrè temwen. Si se kretyen ou ye, ou pè mouri pou Kris, a ou gon dimansyon ou manke nan temwen an. Paske orijin temwen an menm se martyr li vle di. Tout disip Kris yo se te vrè temwen Kris yo te ye, Se martyr yo tout te ye. Si yo se martyr, si yo te martyr, jodi a si mwen menm avè w nou di se temwen Kris nou ye, nou pa ka ap kouri pou sa. An nou montre ke nou diy pou nou se temwen Kris. Lè n ap soufri, an nou soufri ak kouraj. Lè n ap soufri, an nou pa dekouraje pou soufrans la, pou nou soufri poutèt le non de Kris. Paske non sèlman Senyè a ap pote nou sekou, l ap kenbe nou, epi eritaj nou asire deja. E pa gen moun k ap ka retire eritaj sa a nan men nou. Se sa k fè Jezi Kris te di, nou pa bezwen pè moun ki ka tiye kò a, se yo ki pa ka tiye nanm nan. Pa gen moun ki ka tiye nanm nou. Yo ka tiye nou, yo ka pran lavi nou wi, vye kò sa a, paske l te gen madichon sou li, e latè k ap trete l. Men tout moun Kris yo, yo chita nan syèl la deja. Dans les lieux célestes avec le Seigneur, pa gen anyen yo ka fè avè nou. An nou prezante nou kòm de vrè temwen. An nou pa fè yo pale Senyè a mal. An nou montre nou diy. An nou prèt pou soufri pou le non de Kris. E lòt moun yo va beni Bondye lè Bondye va vizite yo. Bondye beni w. Amen.